malad. Yo! Peyi sa dejenere nèt wi nèg. Ou wè kounye a sa k ap mennen kounye a se yon kesyon de kidnapin. K ap pase nan lekòl yo, yo kidnape timoun yo, pran timoun a moun, epi zòt tande yo mande yon milyon 20. Sa k pi bèl la ou ka bay kòb la epi yo pa ba w li, yo tiye timoun nan kanmenm wi frè. Se vre. Oh! Se pa rans non papa. Peyi sa ap depafini frè. Peyi ap depafini papa. Tout tradisyon fin ale, pa gen anyen menm ki rete. Se tout yon dal vye bagay kounye a jèn nan ap entèprete sa fè yo vin lage yo nan tout sa k pa bon frè. Sa w ap di m nan bèy serye w pale la? Ah monchè, menm ou ka wè sa, ou ka wè sa ak je w. Ou pa avèg monchè. Ou wè kijan peyi a ye. M tande anpil moun ap di Kidnapin lage nan peyi a vre. Sa vle di ou tande ou pa konprann sa? M pa kwè sa. Atche nèg! Ou timoun toujou papa. Ou timoun toujou. Se vini w ap vini epi devan w a wè bagay konsa frè. Yo! Se pa Jason sa? Oh! Se pa la lòtrejou la m wè w, epi kounye a w gentan fou menn. Fou! May m ap mennen pou yo pa kidnape m.